Ann eseye bliye tout sa k te pase yo. E malgre sa k te pase yo, yo fò anpil. Men le sang appelle le sang. Fanmi rete fanmi. E sitou m konnen kòman mari w te konn sèvi avè w. Donk mwen aprann ke li mouri. Alò se ta mechan de ma part si m pa ta rele w nan telefòn. Sè m, mwen gen anpil pwoblèm. Mari m gen anpil pwoblèm, sa vin afekte m. Ou ka imajine w mari m gen 2 zanmi danfans. Jounen jodi an, yo vin dozado. Yo menm entwodui mari m nan pwoblèm nan. Bagay sa boulvèse mari m. Bagay la afekte tout fanmi an. Bagay sa menm vle fè mari m pèdi ministè l anndan legliz. M pap ka tann envestigasyon yo a. Mwen prè pou m mennen envestigasyon pa m pou m jwenn jistis mari m. Sa mari m te bon avè m anpil. E ki plan w menm? Sa m gen pou m fè vrèman, vrèman konplike. Mwen te vle fè nou konnen ke mwen an plèn senti. En pleine ceinture? Wi madam. Ou pa an plèn senti cheri, ou gwòs paske m pat konnen w gen mari. Oh bon madam mwen di w m an plèn senti, ou di m gwòs. Ou konn lè misyon an te kòmanse? Ki fè w konn kilè l ap fini an? Ou wè misyon sa a? Se mwen k ap di w kilè l ap fini. Se pa ou k ap di m kilè l ap fini.